Yon patant machin se li ki sètifye ke machin nan li kapab sikile san pwoblèm e ki di machin sa li anrejistre e machin nan li kapab sikile. M pa konn si nou konn rann kont sa, lòske yon moun li pral achte yon machin li toujou rann kont ke l byen verifye patant machin nan, èske l pa gen kontravansyon sou li, èske se pa yon machin ki vòlè, èske se pa yon machin ki gen kèlkeswa pwoblèm ke l te ka ye a. Espesyalman, nou pral pale yo de 4 lèt ki nan patant machin nan e 2 chif ki ladan l yo. Nou pral pale espesyalman de machin Chili. Ok, nou pral eseye wè ansanm e n ap montre w tou yon lis ki gen tout lòd alfabetik yo. Avan w rive pi lwen, mete like lan, abòne, pataje, kite yon kòmantè. Nan chak peyi toujou genyen patant machin yo, ok, ki yon koulè diferan pa rapò avèk yon lòt ki di men ki tip de sèvis ke yo menm yo bay. Pa egzanp, nan ka Chili, w ap jwenn antik yo genyen 4 chif, 2 lèt e nouvo yo genyen 4 lèt, 2 chif. Nou pral eseye distenge yo. Ya, nou pral gade ansanm la, ok. La se ane patant yo, sa se lèt yo itilize avan 1990, yo te konn itilize A, B, C, E, F, G, I, epi H. 1990, n ap wè D A, D D, 91, 94, K V, L N, n ap gade pou nou wè ansanm, pa egzanp, pou 1997, pou, ok, pou polisye Carabineros se P R S. N ap gade ansanm, n ap gade pou nou 2001, U, yo te rann se U, 2002, U V, ok, 2005, Carabineros, Y, Z, ok, n ap gade ankò 2006 pou polis, Z Y. Men vrèman chanjman an, li pral kòmanse an 2007, lòske yo pral vini avèk 4 lèt 2 chif, ok. N ap gade pou nou wè 2000. Sa se ane yo. N ap kapab verifye machin nan, èske l se yon machin ki antik, se yon machin ki modèl, modèn nan lèt yo. Ok, lèt yo siyifi, ok, ane machin nan ke li menm li anrejistre sitou pou modènite li. Pa egzanp, yon machin 2016, 2017, n ap wè plak li gen H J K. Ok, 4 lèt sa yo. 4 lèt, n ap wè, ok, epi l ap gen 2 chif. 2020 jiska 2023, n ap wè l genyen L, li gen P, li gen R. M panse ke nou ka jete yon koudèy pou nou wè. E sa trè enpòtan, yon konsèy tou, tout fwa nou pral achte yon machin, toujou verifye èske plak la li pa genyen e kontravansyon sou li, èske se pa yon machin ki fè zak, yon pakèt lòt bagay ki ka rive tou. Gen aplikasyon pou sa. Abòne, pataje, randevou nan yon lòt videyo.